Evite fè sa nan relasyon w. Evite pale de kite nan relasyon w. Paske pale de yon bagay, se rale bagay sa sou ou. Donk, poukisa se ke ou renmen avèk yon moun, ou prepare pou fè avni avèk yon moun, w ap plede pale de kite? Evite fè sa nan relasyon w. Evite youn ap plede joure lòt. Oh my God, bagay sa pa bon. E kòmsi si nou nan diskisyon la, epi fanm nan tonbe joure nèg la, oubyen nèg la tonbe joure fanm nan, pandansetan nou se de moun ki ansanm, se swa nou renmen. Si nou di nou renmen, so poukisa youn ap joure lòt? Yeah, paske fè diskisyon an pa pwoblèm nan, men e derespekte youn lòt la pa pwoblèm. Paske yon moun ou renmen oubyen yon moun ki gen pou manman pitit ou, madanm marye w, derespekte moun nan, joure moun nan, m pa wè li lojik nan kèlkeswa pwen an. Jan w di a, se joure a, you know, youn ap joure lòt, li pa bèl. Evite sa. Li pa an sante pou relasyon. Evite fè sa nan relasyon. Evite bay manti nan relasyon. Imedyatman ou bay yon premye manti, ou pral fè tout rès tan an, ou pral bay rès manti, paske imedyatman ou bay yon manti, fòk ke ou kontinye bay manti pou kore manti sa. Kouvri l. Yeah, donk, evite pou mete, pou bati relasyon an sou manti, paske imedyatman bati yon relasyon sou manti, ou pral vin pa ou menm, paske ou pral vin eseye pwouve yon bagay ke ou pa ye, oubyen yon bagay ou pa t fè, oubyen yon bagay ou pa ka fè. Pa sèlman manti sou twonpri. Pa sèlman manti kòmsi pou al twonpe. Pa egzanp, si m konnen m pa ka fè yon bagay, but depi nan kòmansman an nan pale, m deja, m te ka fè tèl bagay. Oubyen m te konn fè tèl bagay, but I know I can't do it. And now kounye a la, m pral kontinye ba w manti, kontinye ba w manti, jis pou m ka kore manti sa. Donk, evite bay manti nan relasyon paske li pa an sante pou relasyon. Sa se jan w di an, baby. Si w te gentan di moun nan se sa w ye, right? So, moun nan li menm nan tèt pa l gen dwa li ansanm avè w, e pa sèlman pou sa non, but li gentan konnen ou ka fè sa. So, li gentan ap atann de seri de bagay. Epi e lè nou antre nan relasyon, and then ou oblije, se swa ap fòse fè yon bagay jan w di a, w fòse yon moun ou pa ye. So, yeah, e kòmsi relasyon an, sa w panse w genyen an, e pa li menm. Evite fè sa nan relasyon. Evite bay lòt moun aksè nan relasyon an. Se pa sèlman ou bay yon lòt gason aksè nan relasyon an ki fè l parèt kòm yon aksè. Sa ka rive ou bay yon zanmi tou aksè nan relasyon an ki pa bon. Menm jan pou gason tou, evite bay lòt fanm aksè nan relasyon. Ou konnen w nan relasyon, so ou nan relasyon avèk moun ou nan relasyon an, whatever it is, jere afè nou. Ou pa bezwen ap bay lòt moun aksè. Sa ka rive ou bezwen yon konsèy, ou mande yon lòt moun yon konsèy, it's okay, but pa kite moun gen twòp aksè nan relasyon. Epi gen yon lòt bagay tou, sa konn rive, e pa menm fòt moun nan non, se le fè ke ou tèlman bay aksè. Ou konprann, sa konn rive moun nan antre nan relasyon, li vin kanpe an mèt relasyon, se pa sou moun nan k fè l fè l, se twòp aksè. No, stop. Sou moun. Se twòp aksè ou te gentan ba li, so li gentan abitye avèk sa, epi l just fè l otomatik. Yes, se sou moun. Ou sou moun. Ou sou moun. Anyways, guys, se sa nou te pote pou nou. Pa bliye kòmante, voye l bay yon lòt moun. Di nou kisa ankò ou ta sipoze evite fè nan relasyon. Alright, bye.